Ou pa pè maladi? M pè maladi, men ou konnen m met pwotèj. M p ap janm sèvi a moun nan san pwotèj. Moun sa yo w ap pale de yo, kliyan yo, ki laj yo konsa? Yo pi gran pase w, pa vre? Yo ka granpè w, yo ka papa w, pa vre? Wi. Ann fè yon ti pale a dyaspora, dyaspora yo. Dyaspora w abitye rankontre yo, ki jan yo sèvi avè w? Yo sèvi byen avè w? Wi, wi, yo konn sèvi byen avè m. E pa tout ki move moun, menm si gen konn di, konn ap rele sou mwen, konn ap fè bagay avè m di, gen k dousman tou, wa konprann. Ok, pou dyaspora yo, nou konn jwenn dyaspora yo, ki jan sa pase? Yo sèvi byen avè nou? Pafwa, dyaspora gen dwa sèvi avè nou, l al nan otèl avè nou, e ba nou on 100 dola ameriken, on 200 dola ameriken, e pa tout. Gen di ki p ap ba w, k ap ba w 20 dola ameriken epi tou fwa. Ameriken, tou sa, men dèfwa w al lakay moun nan tou. Chak fwa, tout moun pa menm. Tout, dèfwa moun nan byen peye w, dèfwa moun nan pa byen peye w. Menm dyaspora yo, blan yo konn bay kout ba. Pran fanm yo pa peye yo. Menm blan yo fè nou abi. Nou jwenn anpil etranje, anpil blan ki vin tcheke nou nan lari a. Wi, nou pa jwenn li fasil, nou pa jwenn li fasil, men nou konn jwenn li. Ou konnen bagay yo pa, menm nan lari a, nou vin nan lari a, nou konn fè yon semèn nou pa janm jwenn aktivite. Nou vin la, nou jan nou soti a, nou antre konsa, nou pa jwenn aktivite. N ap mal viv. Si ke nou pa t gon rezèv, nou oblije ap soufri, pitit nou soufri. Ti kliyan k ap vann nou kredi pou lè n gen. An gen kredi nan bagay sa tou? Non, nou pa bay sa kredi non. Tankou kliyan lè nou bezwen bagay. Sa nou bagay. Li vann nou ti manje. Kliyan bò lakay nou, donk nou konnen. Lè nou pa gen kòb, yo vann nou kredi. Yo vann nou kredi, men ou di byen, ou pa bay sa kredi. Non, m pa bay li kredi cheri, paske li tout mwen avè l pou m fè tout bagay. Èske w konn jwenn dyaspora, moun ki sot lòt bò? Wi. Pale nou de eksperyans ak dyaspora. Kijan dyaspora yo ye? Kijan yo sèvi avè nou? Oh, dyaspora yo konn sèvi cheri, yo konn bay lajan. Anpil kòb. Yo bay anpil lajan? Konbyen kòb konsa yon dyaspora ka ba ou pou fè yon nwit avè w? Oh, 200 dola, 300 dola ameriken yo konn bay. Lè yo desann Oasis, El Ancho, Kinam, Marriott tou. Men konsa se yon bèl nwit pou ou, ou fè bèl kòb. Wi, m fè anpil kòb. Ki kalite kliyan ke w abitye jwenn ki konn sèvi avè w? Laplipa ou jwenn moun ki fè pidigo. Lè m sou pidigo, moun ki fè kokayin. Dèfwa, si m sòti a yon moun ki fè kokayin, li byen jere m. Men sèl sa, m pa pral lakay li, li pral nan otèl. Tankou lè ou sòti a moun nan t fè pidigo, tant li ba w kòb, e kòmsi l wè l pa janm fin ba w kòb. Li ba w kòb, li ba w kòb. Donk kliyan sa yo bon? Wi. Èske w konn. Dèfwa tou ou konn jwenn vagabon an ki di w ann al vire avè l, lè l rive, li bat ou met dèyè l, li pran kòb ou fè. E se si gen yon ti milat nan lari a, depi l mande w vire, l al yon kote avè w, l bat ou byen bat, li fouye w a zam li, li pran tout kòb. A zam? Wi, yon ti milat, djidje l ye. So nou konnen li abitye fè sa nan zòn nan? Li abitye fè sa. Èske nou konn jwenn, ou menm Betty, ou konn jwenn dyaspora ki sèvi avè w? Wi, m jwenn dyaspora, si l desann nan otèl la, li gen dwa fè nenpòt 3 jou avè m. Li fè 3 jou avè w? So w al pase 3 jou avè l nan otèl la? Wi, pou kòb mwen. Lè konsa l byen jere w. Li byen jere w. Wi. So dyaspora toujou byen jere nou. Wi. So gen anpil dyaspora nou konn sèvi? Wi. Kòman? Ou jwenn anpil dyaspora ki sèvi avè w? Wi. Kisa w ta renmen ye nan lavi a kòm metye? Kisa w ta renmen ye? Ou ta renmen yon doktè, yon enfimyè, yon komèsant? Kisa w ta renmen ye nan lavi a? On komès. Ki jan de komès ou ta renmen fè? Ah, komès m ta renmen fè? M al Malpas, m achte sandal, rad, m vin vann. Ok. Nou konprann sa. Donk, si gen dyaspora k ap antre nan peyi a e ki ta enterese rankontre avèk, se Betty, se sa? Avèk Fabyèn, Fabyèn. Oh, se Betty ki pa vle pale. Avèk Fabyèn, ou pa gen pwoblèm menm paske dyaspora yo peye byen, yo bay bon kòb. Wi, yo bay anpil lajan. Èske ou kenbe kontak ak dyaspora yo, lè yo pati, yo toujou kenbe kontak avèk ou? Wi. Sou Facebook? Non, m pa sou Facebook, cheri. Sou WhatsApp siman yo kenbe kontak avèk ou? E lè yo tounen, yo toujou kenbe ti pratik avèk ou? Wi, lè yo antre, yo rele m m al kote yo. Nou chak ki la gen pitit. Mwen menm m gon pitit gason. Fò m ba l edikasyon paske edikasyon se pi gran byen w te ka fè pou timoun nan demen. Bon, ban m mande nou medam, bon medam ann pale. Nou chak la nou gen pitit, n ap pale nou gen pitit. Kot mari yo, kot moun ki ba nou pitit yo, kot gason yo? Yo pa okipe nou, yo nèt fin fè nou, nou panse s on bon renmen oparavan. Nou ka nou gwòs ale, yo di pitit la pa pou yo. Se pa t konsa, mwen m t ansanm avèk papa pitit mwen, nou t ap viv nan kay, so li toujou ap bat mwen, li pa ka konprann mwen, epi nou just kite sa. Men aktyèlman la pitit la nan men li. Madam sa di konsa, Pitit pa l la sanble avè w, genlè e pou ou l ye. Kisa? Sanble avè m? Nan kisa m ye la? Èske yon jou ou panse ke w ka kite sa w ap fè a la pou fè yon lòt bagay? Wi cheri, m ta renmen kite l. Ou ta renmen kite l pou tout bon vre sa w di a? Wi. E si nou jwenn mwayen pou n fè w kite l, kisa k t ap fè w kite sa w ap fè a? Oh. Lajan cheri. M bezwen lajan pou m fè komès epi m retire tèt mwen nan sa m ye a. Sa w ap fè a la, ou panse w ap fè l pandan lontan, w ap kontinye fè l toujou pandan tout vi w oubyen yon jou w ap kanpe, w ap sispann fè sa w ap fè a? Non m pa espere ke m ap fè tout vi m ladann paske lari a pa gen anyen ladann prèske ou pa konprann de jou an jou bagay yo pi di ou pa konprann konn ap sòti m konn pa ka antre a anyen ou pa konprann m pa espere ke m ap fè tout vi m la. Kisa n ta renmen ye nan lavi a kòm metye? Mwen m te mèt jwenn dwa de fè travay la m ap pran l paske m gon pitit m bezwen leve l. Moi aussi. Tu aimerais être quoi dans la vie? Médecin, infirmière? Donk, m pa rive nan klas pou medsen. Men w ta renmen si w ta jwenn opòtinite? M ap, depi sa m ap kontinye pitit mwen, m gon pitit gason m renmen l anpil. E de m gen, m gen youn fanmi m pran, m gen yon lòt, donk m renmen l anpil, m ap koz, m ap mete l lekòl, donk menm ke m pa rive nan gwo klas. Ou konprann sa m di w lan? Demen se pou l ka yon bagay. Bon, mwen menm cheri, sa m ta renmen ye nan lavi m, kote m ye la mwen menm, e pa yon bon vi l ye, e pa yon e sitiyasyon t fè m la. M ta renmen pou Bondye fè m chita, pou Bondye fè m chita, pou Bondye netwaye m, chanje vi m, retire tout sa k nan mwen menm, pou l pran yo, pou l ban m sa k nan li menm. Mete m yon kote. Mwen menm objektif pa m se ke m ta renmen retounen lekòl epi paske l pa janm two ta pou aprann. Epi m ta renmen aprann enfòmatik epi pou driver. Se sa tou sa m ta renmen. Enfòmatik e kwa? Pou driver. Pou driver pou ka kondwi. Se byen sa. Ou fè nevyèm ou di, ou rive nan nevyèm? Wi. Mwen menm, m ta renmen Bondye retire m nan lari a pou m ka ede 3 pitit mwen yo. Pou m jwenn yon djòb pou m ede 3 pitit mwen yo. M gen 3 pitit fi. 3 pitit fi? M pa ta renmen yo jwenn mwen nan lari a, lè y ap leve pou yo di manman, lè swa lè w ap sòti nan lari, sa w al fè? Paske. Mande w sa? Wi, m gen pi gran k konn mande m sa. Li di m, manman, lè w sòti nan lari a, sa w al fè? M di pitit mwen m al travay nan disko, sèvi moun, sève, se sa m fè. Se sa m di yo m fè. Kisa w ta renmen ye nan lavi a? Mwen ta renmen, kòman m ta di sa, m ta renmen gen restoran. Ou ta renmen yon pwopriyetè restoran? Wi. Ou gen biznis ou? Wi. Lè sa ou pap nan lari a? Non, m pap nan lari. Ou ta renmen marye, ou gen pitit? Wi, pou m gen yon fwaye, wi, m gen pitit, m gen 3 pitit. Ou gen 3 pitit? E se te konsa ke w nouri pitit ou? Wi, e sa m fè. M mete yo lekòl, m peye kay, m antre nan sòl. E ou pa gen pwoblèm, ou pa wont sa w ap fè a? Non, mwen pa wont paske m konnen yon jou kou jodi a m ap kite l kanmenm. Èske yon jou ou ta renmen soti nan sa w ye a? Moun k ap gade la kounye a la, èske si gen yon moun k ap gade w, k ap tande w kounye a la, li ta vle fè w soti nan sa w ye a, èske w t ap dakò soti ladan l? Wi, m t ap m t ap pran an gran pòt louvri a pòt louvri m t ap pran l. Wi. Ki. Se yon jwa l ye pou mwen. On moun ta retire m nan vi sa, imajine w yon vye vi pa menm bon. Chak nèg ki vini ap itilize w, itilize w, ba w kòb pou granmesi. Men kòb sa yo menm, si w pa met tèt ou an plas, ou pa reyalize yon bagay, w ap wè sa w ap fè a l pa ap janm anyen pou ou, ou pa konprann. M ta byen renmen yon moun retire m nan sa men li p ap fasil konsa, ou pa konprann. Li p ap fasil. Ou gen 18 an, èske w al lekòl? Non, m te konn al lekòl, m p ap ba w manti, m pa al lekòl ankò paske lè m ap sot bat nay la, m wè m gen dòmi nan je m, bagay sa yo. M vin wè lekòl, m pa sou lekòl, ou pa konprann. Ou pa sou lekòl ankò. Epi ou pa gen pitit, ou gen pitit? Wi, m gon pitit. Depi apre lè m fin fè pitit la tou, m fè pitit la a 17 an. Kounye a pitit la, li apèn mache la. Se pa vre, yon ti. Li pa nan men m non, men li nan men grann li, nan men manman papa l. E si grann ou, yon granmoun lakay ou ta konnen se sa w ap fè, sa w panse y ap panse de ou? Panse mal de mwen, y ap wè, y ap wè sitiyasyon lavi an tou, yon jèn fi tankou m lage nan sa, y ap wè vi an k fè sa. Ou pa konprann. N ap di w mèsi anpil. Dakò, de rien.